Espesyal pou tout zanmi ki toujou ansanm avèk nou, byenvini nan nouvèl videyo sa. Jodi a la nou vin pale w de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. E se pa kesyon kanal, nou ka toujou touche kanal la, men nou pral pale w de eleksyon ki sètènman e gen pou l fèt nan peyi Dayiti, paske ke lon vèy ou non, fòk gen eleksyon nan peyi a pou kapab gen yon gouvèneman stab e ki sètènman reprezante pèp ayisyen an. Ebyen nan optik sa a, genyen sa ki gawe ansanm avèk HTC a, yo menm ki chwazi 9 moun e pou sètènman reprezante Konsèy Elektoral Pwovizwa oubyen KEP a, nou pral ba w non yo e nou pral ba w detay nan sa ki gawe ansanm avèk eleksyon sa a. Nan eleksyon sa a, nou konnen Claude Joseph, sè dènye tan, se yon nèg ki pale anpil sou kesyon eleksyon, li pale sou tranzisyon an tou, e li pale sou pouvwa Ariel Henry a, e n ap di w dènyèman, moun nan ki te touche e branch sa a, se te madam Milanda Manigat, ki se reprezantan HTC a, li menm ki te pale, e nou pral ba w detay nan sa ki ka wè ansanm avèk eleksyon yo. Epi nan Sendomeng tou, eleksyon an Repiblik Dominikèn, genyen kandida e Ramfils e Trujillo, e petit fils de l'ex direktè e Trujillo, rejte pa e konsèy e santral ke li menm li ta pral reprezante a. Sa vle di, misye li menm ki ta prale nan eleksyon an Repiblik Dominikèn, ebyen pati politik li a li sètènman yo pa vote li, ebyen yo sètènman voye misye akote. Nou pral ba w detay. Epi nan sa ki gare ansanm avèk e fòs kenyèn nan, lame Kenya, nou konnen aprè tout chita pale ki te genyen, te gen yon delegasyon kenyèn ki te rive nan peyi Dayiti, yo te chita pran enfòmasyon nan men konsène yo, e yo te di apati de premyè, dezyèm semèn e mwa novanm, sa n ap pale la a, te kapab gen posiblite pou premye e fòs la li menm li rive nan peyi Dayiti, ebyen pi lwen ke jamè e bagay yo menm yo konplike e n ap di w fòs kenyèn nan li menm li p ap rive nan peyi Dayiti. Nou di w sa a plizyè repriz, nou pral ba w detay e nou pral fon ti pale sou tansyon ki genyen sou kanal la e ajan BSAP yo e ki sètènman sou kanal la egalman nou pral fon ti pale sou sanksyon, posib sanksyon ki genyen pou nèg tankou Moïse Jean Charles e ki sètènman kapab sanksyone e n ap di w bagay sa a li kòmanse fè anpil pale. Bonjou bonswa tout moun, se yon reyèl plezi, yon kontantman pou nou ansanm avèk ou, mèsi difè ke ou klike e ou sou medya pa w la, mèsi difè ke ou ansanm avèk nou. Jan nou di w la, e n ap di w eleksyon nan peyi Dayiti, avan nou pale de eleksyon, nou toujou di sa, Konsèy Elektoral Pwovizwa se li menm ki òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Men n ap di w Ariel Henry se nèg ki nan tranzisyon an la, li ap kouri 2 zan kèlke mwa la nan tèt e tranzisyon an. Tranzisyon nan peyi Dayiti pa rapò ansanm avèk konstitisyon an, ansanm avèk lwa peyi a, li sètènman mande lè moun nan vini nan tranzisyon an, se moun nan ki la pou ke li menm li kapab etabli lòd oubyen reyone sa ki gen a wè ansanm avèk lapè nan peyi a. Sa vle di se yon peyi ki nan yon distansyon politik, kote ki pa gen estabilite, epi yo pran ou pou ke ou menm ou vin mete estabilite. Mete estabilite a se òganize eleksyon transparant pou bay yon moun e sètènman pouvwa. E nou konnen nan 10 dènyè ane yo la, nou pran plis tranzisyon ke yon gouvèneman e nòmal, sa a li menm li pa fèt kanmenm. Sa vle di se yon pwoblèm politik ki sètènman ap ravaje peyi a, yon politik tèt anba kote tout nèg vle fè bagay pa yo. Ebyen Ariel Henry, aprè nèg yo yo menm yo te fin manje prezidan Jovenel Moïse, li menm ki te premye minis Claude Joseph ki te premye minis, Claude dezète, epi sa w tande a, Ariel li menm li ta pral fè pasasyon pouvwa. Men, nan sa ki te genyen avèk Ariel Henry se te òganize eleksyon, mete lapè nan peyi Dayiti. E Ariel Henry ki pati pou plis ke 2 zan la, se kòmsi Ariel Henry ap jwi yon pouvwa ki sètènman li pa menm travay pou li, e w ap di yon nèg tankou Moïse Jean Charles, ayayay, Jovenel Moïse ki te travay, ki t ap fè kanpay, ki te sòti nan yon pati politik, li pa jwi pouvwa ase nèg yo manje l, epi Ariel Henry li menm l ap jwi pouvwa sa. Ebyen, n ap di w selon enfòmasyon n ap di w, nou sonje semèn pase a genyen madam Milan Maniga ki se reprezantan HTC a, li menm ki te fè gwo deklarasyon e Claude Joseph ki ta pral rejwenn li nan deklarasyon sa yo pou ke l te kapab sipòte e yon moun tankou madam Milan Maniga, paske madam Milan te pran a kontrepye yon nèg tankou Ariel Henry ki ap fè tan pase e nan peyi a pou eleksyon pa òganize e genyen. BIRH kòmsi ki te fè deklarasyon ti direktè a, ki te di ke yo pa bezwen tranzisyon sou tranzisyon. Yo bezwen pou eleksyon òganize nan peyi a pou Ariel Henry, li menm an li kapab mare pakèt li l ale. Sa vle di se yon ansanm de deklarasyon ki fèt sè dènye tan pa rapò ansanm avèk pouvwa Ariel Henry a ki li menm ap pran galan, ki sètènman ap travay pou li kapab kenbe pouvwa a. Ebyen, nan moman n ap pale a la a, gen 20 pèsonalite sou lakèl HTC a li menm li dwe chwazi 9. Sa vle di nan 20 moun ke nou pral di w la, HTC a, ki li menm la pou l mete lapè, sekirite e òganize eleksyon, li gen pou l chwazi 9 moun pou fè pati Konsèy Elektoral Pwovizwa, ki se KEP, Konsèy Elektoral Pwovizwa. E nan lis sa a, selon enfòmasyon non konfrè Jacques Durosier, li menm ki mansyone, gen Gédéon Jean, Jimmy Albert, gen Miralda Jumeau, ansanm avèk Ketly Julien, Newton Saint-Juste, e genyen otan pèsonalite ki sètènman reprezante nan sa ki gen a wè ansanm avèk non moun sa yo, sa vle di yon gwoup moun ki gen 20 ladan li, e ladan li yo pral chwazi 9 moun, moun sa yo yo menm yo pral reprezante KEP a ladan li pral gen prezidan, li genyen sekretè epi konseye e ensi de swit. Ebyen nan antretan pou konsèy elektoral pwovizwa, ebyen se moun nan ki pretandan o pòs sa yo pou ke yo menm yo kapab vin fè konsèy, fòme konsèy elektoral pwovizwa pou ke eleksyon kapab òganize nan peyi Dayiti. Ebyen HTC a li deja transfere avèk egzekitif la non pèsonalite sa yo pou ke yo menm yo kapab analize yo du bec et des ongles pou ke yo kapab sètènman retwouve moun reyèlman ki kapab reprezante sa ki ansanm avèk nan pwochèn eleksyon k ap vini an la. Sa vle di li transfere tout non sa yo e moun nan ki sètènman figire nan lis la, li transfere li bay konsiltan pati konsèy konsiltatif la e komite ekspètizm pou ke yo menm yo kapab analize e chwazi chak depatman ki sètènman pral fè pati konsèy KEP sa. Genyen Doktè Louis, genyen Doktè Louis, genyen Josier Pierre Louis, moun sa yo, genyen Michel Oriol, sa vle di yon varyete de moun. Men se de moun tou ki pase nan sa ki gen a wè ansanm avèk peyi a deja. Men n ap di w, fòk eleksyon òganize, paske nou pa ka kanpe chak jou nan Ariel Henry, Ariel Henry, fòk eleksyon òganize. E daprè sa ki mansyone nan akò 21 novanm lan, desanm lan dizon mye, ki te fèt a Montana, akò sa a li di ke Ariel Henry pa ka depase fevriye 2024 k ap vin la. Sa vle di apati de fevriye 2024 k ap vin la, fòk gen yon mezi ki pran pa rapò ansanm avèk gouvèneman Ariel Henry a. Nou pa konnen kòman l pwal fè, fòk mizanplas yo fèt pou eleksyon kapab òganize nan peyi a. Nou konnen Claude Joseph se nèg ki lite anpil sè dènye tan pa rapò ansanm avèk konpòteman Ariel Henry e li menm, daprè Claude Joseph, li estime Ariel Henry pran pouvwa pou ke li menm li fè tout moun an bèbè e ensekirite pa regade l, kidnapin pa regade l, peyi pa ka mache pa regade l, e manje chè pa regade l, sa vle di yon pakèt bagay daprè Claude Joseph ki sètènman misye fèmen zye l sou yo e l ap pouse vè lavan pou ke l kapab kenbe pouvwa a e yo sèmante, Madam Mirlande Manigat te di sa tou antanke reprezantan HTC a, li te di ke fòk eleksyon òganize e Ariel Henry pa ka ale o detriman de sa ki te genyen nan akò 21 desanm nan, fòk li menm li respekte. Se sa Madam Mirlande Manigat li menm li te di. Bon, te fè yon kou kanmenm. Ebyen, nan moman n ap pale a la gen de dispozisyon k ap pran pou eleksyon kapab òganize nan peyi Dayiti. E n ap fon ti kite eleksyon, nou pwale nan sa ki gen a wè ansanm avèk Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles Claude Joseph, sè dènye tan, se de nèg ki genyen plizyè moun dèyè bak yo. E se de moun ki son pwa sè dènye tan nan sa ki gen a wè ansanm avèk politik peyi Dayiti. E de mesye sa yo, se de nèg ki se fiti kandida nan pwochèn eleksyon ki pwal genyen yo la. Men ou konnen daprè enfòmasyon Depatman Deta ameriken mete deyò, genyen gwo presyon k ap fèt la a, genyen gwo desizyon ki kapab pran nan jou k ap vini yo la pou yo kapab sanksyone yon moun tankou Moïse Jean Charles. Nou konnen Moïse Jean Charles li menm li pa fè pati de Oryan, li pa fè pati de Ameriken, Kanada, li pa fè pati de peyi sa yo, li fè pati egzakteman de Larisi, tout moun konn sa, E Moïse Jean Charles, priyorite li se e Vladimir Poutine nan tout konsèp politik li, tout sa ki gen a wè ansanm avèk angajman politik li konsène peyi Larisi. Ebyen, di fèt ke Larisi ansanm avèk Lèzetazini yo nan gwo rivalite la, gwo konplo, gwo gè ki ap deklare antre 2 peyi sa yo, ebyen Lèzetazini pou kapab fini ansanm avèk karyè politik yon nèg tankou Moïse Jean Charles, yo deside gen bagay k ap pale la pou ke yo kapab mete lamen sou yon nèg tankou Moïse Jean Charles. E aktyèlman n ap pale la, Moïse Jean Charles, li oblije sètènman rann li nan peyi Larisi e Larisi kanpe an kwa, li di bagay sa pa ka fèt paske Moïse Jean Charles se pitit li e pa gen ankenn sanksyon k ap tonbe sou li. Sa vle di se yon bagay ki parètman konplike. E kesyon kanal la. Nou konnen kanal sa, Claude Joseph se yonn nan pèsonalite oubyen yon figi anblematik ki sètènman e trè reprezante oubyen pèsonalite moun plis konnen an Repiblik Dominikèn, sitou medya dominiken yo konsènan kanal la e vin pran madam Wideline ki sètènman ap travay la. Lè nou di Claude Joseph la, paske se Claude Joseph e ki te toujou ap fè bif pou bif yo, men e sè dènye tan madam Wideline ansanm avèk e lòt moun ki nan kanal la, komite a, e se moun sa yo ki sètènman e plis alavòg. Men, gen yon seri de bagay k ap pase la. Paske lame dominikèn, sitou prezidan lame dominiken an, li sètènman di li bezwen tèt yon ajan BSAP, daprè li menm an ki li estime se ajan BSAP sa ki pi cho devan bann nan. E li di ke li bezwen bò, li bezwen pran tèt misye. E bagay la l pale, e ajan BSAP la tou, li gentan sou men n kòm moun nan ki pran enfòmasyon, li di ke si tout fwa, jan li wè kolonèl la, li menm li cho, e li menm tou, li pa gen lòt moun li te anvizaje, se li menm li te anvizaje. Premye bagay m ap di nou, Luis Abinader konnen l pèdi batay. M te di nou sa nan yon videyo yè, m ap redi nou ankò. Luis Abinader konnen l pa gen batay. E tout estrateji misye ap mennen la, se monte kòlè pèp ayisyen an, pwovoke nou, pwovoke nou epi pou nou kapab fè nenpòt ti erè epi pou ke l kapab anglouti nou. Sa fòk nou twòp trè pridan. Kounye a pwoblèm ki genyen, ajan BSAP yo, ajan Polifon yo, e BI ansanm avèk IDMO yo ki sètènman al fè ranfò yo, fòk nou trè pridan. Pridan pou kisa? Nou sètènman ap bay sekirite nan kanal la. Se sa nou gen kòm objektif. Sa vle di menm si tout bagay ap pase nan tout lòt kwen, nou pa gen lòt misyon se kanal la nou gen misyon. Depi yo pa vini, lame dominikèn pa vin entèdi pou ke nou menm an nou kanpe kote n ap travay la, si yo pile tèritwa nou an, nou kapab itilize estrateji ansanm avèk anpil vijilans pou ke nou mete yo deyò. Paske poukisa? Nou gon pèp ki yon ti jan brital. Pèp ayisyen an, kòlè yo wo, yo brital e nenpòt bagay yo ap pran nenpòt desizyon. Sa vle di, ou kapab wè lame dominiken an fè franchiz la, epi sa w tande a, se pèp la avèk de ponyèt li ki ap franchi sou yo, ki panse yo kapab fè revanj lè sa a, nenpòt kou w tire sou yo anvan, yo pral di se yo menm k atake yo. E dayè yo franchi limit pa nou an, yo pa tire. Yo pa tire sou nou, yo pwente, e gen ladan yo, daprè enfòmasyon se paske yo te gentan franchi espas la, n ap, e pèp la ap fè presyon sou yo, e BSAP yo vini ap fè presyon, ebyen, pou yo sòti nan espas la, yo oblije, paske yo pa ka kouri, oubyen yo pa ka ba nou do, yo oblije sètènman ap sòti pa fas. Fòk nou trè pridan ansanm avèk yo, paske y ap pwovoke nou. Ou wè Luis Abinader itilize tout estrateji, li pase pa Ariel Henry, li pase pa ONU, li pase pa OEA, li pase pou tout pa tout enstans sa yo li wè finalman pèp la deside, ebyen koulye a la l ap fè pwovokasyon pa rapò ansanm avèk kanal e lame l la. Sa vle di fòk nou trè pridan, paske si yo pa anmède nou, si yo pa tire kou sou nou, pa tire kou sou yo. Paske yo kapab pran sa yo kòm estrateji pou ke yo fini avèk nou. E nou dwe klè ansanm avèk tèt nou, nou pa byen ekipe de sa ase. M te di sa yè, nou pa byen ekipe, nou pa gen yon lame ki sofistike, nou pa gen yon lame ki sètènman briye vre. Sa vle di, yo menm, yo genyen tout mwayen nesesè. Sa vle di, se le jou e la nwi. Kòk yo pa menm. Sa vle di nou kapab toujou defann tèritwa nou, n ap batay, n ap fè kanal nou nan peyi nou, pyès moun pa ka di nou anyen, men fòk nou trè pridan paske Dominiken gen de materyèl e yo pa vle wè nou, nenpòt ti kou ki tire, te mèt se foul la, nenpòt bagay kapab pase. Fòk nou trè pridan paske Luis Abinader konnen li pa gen batay. Ou pa wè tèlman l konnen li pa gen batay, ou pa wè nan sa l ap pale li di ke se nou menm, se pèp ayisyen an ki te janbe limit, ki t al nan limit yo. Fòk nou pridan. Fòk nou pridan ansanm avèk jan de mòd, jan de pwovokasyon sa yo, e pou ke nou menm an nou pa pran nan entimidasyon pou n al fè bagay nou pa ta dwe fè pou nou pèdi tèt nou, epi sa w tande a, lè yon bagay pase mal, y ap al di wi se nou menm ki te kòmanse, se nou menm ki te fè sesi. Fòk nou trè pridan. Lame kenyèn ki t ap vin nan peyi Dayiti, ki te gentan jwenn akò Loni, ki te gentan jwenn nan akò Depatman Deta ameriken pou ke l te vini, e sa k te rete yo, se te sa ki gen a wè ansanm avèk tolye yo nan peyi Kenya ki te di ke fòk yo menm an yo bay otorizasyon. Ebyen yo te menm pale de nan akò yo te jwenn pou lame kenyèn nan vini nan peyi Dayiti, ebyen li te kapab demoli oubyen li te kapab rive jiska premye e dezyèm semèn septanm pou ke lame kenyèn nan te rive nan peyi Dayiti. Ebyen, selon dènyè enfòmasyon yo la, pa genyen deplwaman militè nan peyi Dayiti ankò. Paske polisye an Ayiti yo o sen de MF, MMSS, tant qu'il n'y aura pas, tan, yo di ke tout tan yo pa resevwa 225 milyon dewo pa peyi e ki sètènman estime k ap fè koleksyon an, pa gen ankenn lame k ap vin debake nan peyi yo. Sa vle di bagay la li trè konplike. Sa vle di lame kenyèn, sa vle di n ap di w moun ki fè deklarasyon sa a, e se minis de lenteryè a. Minis de lenteryè a li rele Kennedy, e selon Kennedy. Li di ke tout otan e polis an Ayiti yo ki fè pati MMSS, tout otan yo pa resevwa 225 milyon dewo pa peyi a estime l ap koute pou deplwaman militè sa nan peyi a, yo p ap kite ankenn lòt peyi vin pile tèritwa yo. Bagay la trè konplike nan moman n ap pale ansanm avèk ou a e sitou lame kenyèn nan ki te deja pa t enterese ankò sè dènye tan. E n ap di w, Gouvèneman ayisyen an di ke, daprè enfòmasyon yo ta fè konnen, se jounal Listin Diario ki ta fè konnen ke gouvèneman ayisyen an, li ta jwenn yon akò ansanm avèk gouvèneman dominiken an pou ke yo kalme tansyon yo, kalme firè yo nan sa ki gen a wè avèk sa k ap pase nan kanal la, sa k ap pase nan rivyè Dayabong nan. E selon jounal la, li fè konnen ke nan sa k pa rapò ansanm avèk sa k te pase madi a nan Vijya, nan Vijya e Dayabong, kote anpil ayisyen yo menm yo te denonse sa ki gen a wè ansanm avèk militè dominiken yo ki te sètènman pile tèritwa ayisyen an, ebyen selon jounal la, kòm te ka di sa, prezidan oubyen reprezantan ayisyen yo ansanm avèk gouvèneman dominiken an, yo jwenn yon antant pou ke yo menm yo kapab sètènman kalme furè yo nan moman k ap vini yo la. N ap tann pou nou wè ki kote sa li menm an li pwale. Epi an Repiblik Dominikèn nou konnen gen anpil tansyon tou, se pa tansyon kanal la paske an Repiblik Dominikèn pou le prezan moman se dènye limit yo k ap mache la pou eleksyon òganize nan peyi a an Repiblik Dominikèn, bagay yo menm an yo trè chofe genyen mesye sa ki rele Ramfis Trujillo, li menm an ki se pitit an yon èks diktatè Trujillo, li menm an ki sètènman rejte nan sa ki gen a wè ansanm avèk yo pa dakò pou ke misye li menm an li reprezante nan politik lòt bò a la, se sa nou menm nou kapab pataje ansanm avèk ou. Jan nou di w la, m panse ke sa ki gen a wè, mwen menm, m poko, m pa ka wè kilè pou gon kalandriye pou yo di men kilè eleksyon ap òganize pou tout bagay chanje. Paske nou pa ka pran nan bagay sa yo ankò. Nou gen lontan, nou pase Martelly, nou pase Martelly, nou pase Preval, nou pase lòt, Privè fon tranzisyon, lòt te, kounye a me Ariel Henry fon, fòk nou kanpe nan bagay sa. Paske peyi pa dirije konsa. Toutotan w nan tranzisyon, se bak w ap fè, se pa alavan w ap mache. Paske tranzisyon an, se nèg ki vini an, se pa l l ap regle, se pòch li l ap boure, sa vin fè ke peyi a li menm an li pa ka ogmante vre, li pa ka genyen yon estrikti byen detèmine vre. Fòk nou genyen yon gouvèneman stab pou ke nou menm an nou kapab mete lè pwen sou lè i pou tout bagay kapab regle kòm sela se dwa. E mwen menm, m ap di Claude Joseph, m ap di tout moun ki ap fè pati sa rele eleksyon yo, fòk yo menm yo fè lòt diskou, fòk ke yo prezante pèp la lòt bagay, pou ke bagay yo, yo menm, yo kapab chanje. E nou te pale de plizyè bagay nan videyo sa a. Nou kontan di fè ke nou toujou ansanm avèk ou e mèsi di fè ke ou abòne ansanm avèk chanèl la. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!